Atansyon, atansyon wi sou zafè fanm nan, atansyon. M tande yon son ki k ap soti trè lwen vin sou mwen. Ke Klass pral gen pwoblèm nan afè Cadelouse sa. Sa sa vle di? On dirè m tande yo di ke Kadou ta pral chante 2 mizik sou albòm nan, epi Pipo di non. Fò yo fèt atansyon. Ou konnen, fanm mwen di w li chanje tanperati tout bagay. Fè yo fèt atansyon pou sa pa kreye yon pwoblèm anndan djaz la. Lè yon fi ap travay avèk yon pwodisè, gen de fwa, tande sa m di wi, gen de fwa fi a gen pitye pou ou, pou fatige ou fatige. Li pase men l nan tèt ou konsa. Èske w konprann sa m di w? Maestro a t ap pran yon wout la ke nou pa konprann. Yon wout vye zen. Nou espere ke lè maestro ap tounen la, l ap tounen avèk chapo.